Leta peyi m trete Ayisyen? Tankou bèt oubyen tankou animal? Bonjou pèp ayisyen, kòman nou ye? Nou nan kay la ankò, ankò, une fois de plus. Nou la! Pèp ayisyen, Fòne Senval ap salye w. Dans le monde entier, fòk mwen di nou, Ayisyen nan tout peyi prèske. Ayisyen gen yon tretman espesyal. Kilswa blan, kilswa nwa parèy li, yo gen yon fason yo trete Ayisyen. Ann Ewop, tout kote, Etazini, tout peyi nèt, yo gen yon fason yo trete Ayisyen. Poukisa? Kot sa sòti? Poze tèt ou kesyon, kòman Leta peyi w trete w? Leta peyi w trete w tankou bèt, on dirè. Leta peyi w konnen byen yo zonbifye w. A wi, li konnen sa chak jou. Li konn mesye X bouche w anndan yon chanm kay kòm zonbi pou monte chans li, pa vre? Li konnen sa. Li tolere sa. Okontrè, pa ansyen prezidan nou, li legalize sistèm konsa dan le peyi. A wi, Leta peyi w ki kreye Bwa Kayiman antre nan konfyolo, li konnen klè sa k ap fèt nan peyi. Li konnen mesye Z ap pwodui poud pou detwi w. Etranje a konnen sa. Etranje a pa enbesil. Pèp ayisyen. Li konnen jan yo trete w nan peyi w. Se sa k fè yo maltrete w konsa. Se la sa sòti. Yo di konsa, qui veut le respect, le procure. Mwen menm avè w, ou te lekòl, pa vre? Lè paran w chak maten l pran w e lage w devan pòtay la, ou antre. Li pa konn kiyès ki paran w. Li pa okipe w. Paran w pa ba w yon tretman vizavi pwofesè a. Yo gon jan yo gade w lekòl sa, yo gade w kòm ti delenkan. C'est de même. Yo gade kòman Leta peyi w, ki tretman l ba ou. Kòman l gade w antanke moun. Sa sòti la. Nou menm, nou fè pati regwoupman peyi de la Karayib. Se sèl peyi Ayiti, Dayiti, ou bezwen yon viza pou al vizite Bahamas. Ou bezwen yon viza pou al nan tout lòt peyi ki fè pati de regwoupman karayibeyen. Quelle bêtise! Sèl Ayiti, nou gen yon tretman espesyal. Kilswa devan blan, ann Ewop, an Frans, Etazini, kèlkanswa peyi sou latè. Kèlkanswa nwa, se pa blan sèlman ki trete Ayisyen mal. Nou gen yon tretman espesyal. Sa soti lakay. Kabrit gade mèt jaden avan l antre. Si w wè, pèp ayisyen, ou renmen videyo a, pataje l, abòne. Se sèl fason w ap toujou jwenn, w ap toujou konnen sa k tonbe. Wi, w ap toujou konnen dè verite sou la. A wi, nou p ap ba w manti. Si w wè Leta dominiken ap baskile w, mete w nan kamyon baskile w sou fwontyè a, poze Leta ayisyen kesyon. Si w wè kote w rive Etazini, y ap maltrete w, poze Leta ayisyen kesyon. Si w wè ou tounen ti chen tout kote w pase, yo voye manje devan w, tout sa moun pa bezwen se ou yo bay, poze Leta ayisyen kesyon. Paske Leta ayisyen maltrete w lakay ou, se sa, mesye.